Èske se lekòl pou nou fè la menm? Te mache ka tout paran elèv li di lekòl ouvè menm. Ah, ah. Kouman la fè? Nèg mechan anpil wi menn. Ay fè lekòl pa ka ouvè la. E lekòl la fè m jwenn ti kòb mwen wi menn. Ah, ay kòve men. Pwoblèm peyi. Ou konnen men, sa pral pale anpil nan tèt mwen. M pral pran gòl. Men mwen pa wè sa vini men. Mesye, bagay lekòl, lekòl, depi lekòl grangou menm, mesye, sa m di nan bagay sa, mesye. Ah, ba lekòl sa tèlman raz, men m rayi menm, gade m retounen la men. Nou al resite men, nou etidye m pa manyen liv nou men. Menm liv nou pa manyen non, nou al etidye. On solèy cho yo rele nou lakay nou vin lekòl. Woy, fè kwa la? Oh, gen la frè. Gen la, pwofesè. Dat malis men, a gen la menm. Sa gen la. Oh. Sa gen la. Fè kwa la? La. Poze, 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 mon. La tòg nèt wi. Ah, bon, bon, bon. Sa n pa wè lontan non, mèt la. Ah, bon, pa wè lontan, mèt la. Nou pa wè lontan. Ok, klas. Bon, ok, nou pral fè yon ti apèl la, m pa konnen, malgre m wè tout elèv yo pa vini. E tout moun ki tande non la, y ap reponn pa prezan. Dovial. Prezan. Bòs Ga. M la. Wawa tout peyi a. Prezan. Sa l ye mèt la. Bon Jojo. Zanmi, poukisa bri sa zanmi? M ap pale nan telefòn wi men. Oh, pale kòman mwen la ye, misye. Jojo. Jojo.